Vin pale w. Ou mèt vini wi menn. Kijan w rele? Meyè. Ou mèt pale fò monchè. Kijan w rele? Meyè. Mirèl, sa k ap fèt? M byen. Fò w pale, fò w pale fò. M byen, m pa pli mal, m poze. Wi. Ou konn nèg sa yo? Wi. E zanmi w? Wi. Kote manman w? Manman m la wi. Kote papa w? Papa m la wi. E sa w ap fè nan lari a menm? M ap fè lajan paske yo pa gen pou yo ban mwen. Ou fè lajan pou jodi a deja? Wi. Konbyen kòb ou fè deja? M gen 50 dola. Ou ap viv a manman w nan menm kay a papa w? Non, papa m pa viv avè m. Li kite m depi a 9 an nan men manman m. Li rete Onavil. Ki laj ou kounye a? 13 an. 13 an? Wi. E, enben, nòmalman, paran w konnen se siye w siye machin pou fè kòb nan lari a? Wi. Yo pa janm di w fòk ou, yo pa janm pale w de lekòl? Wi, m al lekòl, wi. W al lekòl, kote w lekòl? Anba bò lakay mwen. Leta peye lekòl pou nou gratis oubyen manman w a papa w? Non, mwen menm ki peye met tèt mwen lekòl. Ou met tèt ou lekòl? Fò ti avanse pi pre m toujou. Ou met tèt ou lekòl? Wi, avèk kòb m fè nan lari a. Ou travay maten epi w al lekòl nan aprèmidi? M travay, non, m travay, gade, m al lekòl maten, lè m vini aprèmidi an, m tou travay pou m ka al lekòl la demen pou m manje. Epi kote w dòmi? Kay manman m. Manman w konnen e ou k ap peye lekòl tèt ou? Wi. Kisa l di? Li di bèl, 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 bèl travay. Paske l pa t gen pou l te mete m, m met tèt mwen. E ou konnen ou gen pou w devni yon bagay nan sosyete sa? Wi. Kisa w ta anvi devni? Kisa w vle vin devni? M vle meka. Kisa w ta renmen ye demen? Mekanisyen. Ou ta renmen yon mekanisyen? Wi. E kisa w ta renmen devni demen si Dye ve? Vire tèt ou, vire kò w. M ta gentan, m ta renmen fè yon gwo bagay nan peyi a. Tankou kisa? Tankou kisa? Prezidan, minis. M ta renmen prezidan, minis, senatè, depite. Kisa w ta renmen devni nan peyi sa? Doktè. Yon doktè? Wi. E se timoun yo ki gen rèv, se timoun yo ki vle devni bagay nan peyi yo, ki vle vin itil peyi yo. Men poukisa nou pa ka bay on chans avèk timoun nan peyi sa? E timoun nan peyi sa bezwen on chans. Timoun nan peyi sa bezwen on chans. Timoun anndan peyi sa bezwen chans. E fòk timoun yo, fòk timoun yo jwenn yon chans pou y al lekòl, se pi gwo kado nou kab ofri yo. Se pi gwo favè ke nou ka fè timoun sa yo menn. E misye se li menm ki mete tèt li lekòl a ki laj ankò? 13 an. A laj de 13 an, misye ap travay epi li alafwa peye lekòl li a laj de 13 an. Hein? Sa se kèlke choz, sa se yon bagay a felisite, a ankouraje. A laj de 13 an, l ap siye machin nan lari, epi li alafwa peye lekòl pou tèt pa l. Manman l konnen ke se sa l fè pou l viv, men manman an pa ka ede l. Men kite m di nou byen rapid, nan nenpòt peyi serye, edikasyon sipoze gratis. Timoun sa yo sipoze ta gon lekòl gratis. Mwen menm m pa la, m pa angaje nan anyen. Men m panse timoun sa yo, yo ta sipoze jwenn edikasyon gratis. Ki mesaj w ap voye pou moun, pou gouvènman, pou lè y ap pase la? Kisa w ap di yo? Paske m remake ou menm ou gen anpil lespri. Kisa w ap di? M ap di konsa, manman m pa t gen pou l mete m lekòl, m annik travay nan lari a, m met tèt mwen lekòl avèk Bondye. Apre sa, m al lekòl lematen, lè apremidi, m annik vin travay, apre sa demen maten pou m ka al lekòl. Men lè m fè kòb nan lari a, m bay manman m ladan yo tou wi. E sa k fè m pa t ko ka ale, m pa t ko ka ale lòt ane a. Sa k fè m annik wè tout timoun al lekòl, zanmi m, m wè y al lekòl. M di non, fò m met tèt mwen lekòl. M annik met tèt mwen lekòl, apre sa, m al lekòl. Ki klas w ap fè? Dezyèm ane. Ki bò lekòl? Nan Riyèl Desalin. Ou di lè w fè kòb nan lari a w bay manman w ladan yo? Wi. Ki pi gwo kòb ou bay manman w deja? M konn ba l anpil kòb wi. M konn ba l 180, 200, 300, 500 dola yo. Lè m fè kòb nan mwa desanm, m konn ba l 500 dola, 400. Li pran kòb sa yo? Wi. Li achte rad pou mwen. Li achte rad pou mwen. Li achte sandal pou mwen. Apre sa, li ban m manje. Bon, sa vle di ou se yon espwa pou manman w tou? Wi. Lè w nan lari a, ou ede manman w tou? Wi. E m panse gen yon pakèt reyalite la jounen jodi a pou n konprann. Bagay yo anpil wi, pèp ayisyen.